Lè w wè l pral lannuit konsa, m santi m gen pwoblèm. M poukont mwen nan yon kay. Tout frè legliz yo nèt fin marye, yo tout gen madanm. Men tout mennaj m eseye sa pa mache. Sa k pase menm? Se ki? Se Maestro Elmo. Oh! Woy. Oh! Gad on nèg mesye, sa k voye w la bonè sa la menm? Monchè, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm gason. Pwoblèm, sa k pase menm? Sa w genyen la? Monchè, bagay yo wonn. Tout zanmi m nèt marye. Tout nèt marye. Se bagay serye w ap pale a? Ah. Wi, m pale monchè. Si se pou m konnen madanm w ap dòmi anndan menm. So, sa k pase menm? Pale avèk Monchè, pwoblèm. Sa k fè m vin kote w paske m konnen w se yon mesye marye, w gen eksperyans. Ok. Monchè, fò w ede m jwenn yon sè legliz la wi, paske tout mennaj m pase monchè, anyen pa mache non. Sa k pase? Men m chanje kounya, m chanje. Ok, men kounya w bezwen yon fi pou. M bezwen yon fi pou m fè vi m, pou m legliz, pou m fonde yon fwaye. Ah, enpòtan. Frè Wal, chita non kay pou ou, chita. Ah, ok sèvant mwen. Ok, ok. Chita, chita pou nou pale. Pou di m sa k mennen w bò isi a jodi a, paske se yon bagay ki pa janm fèt, e legliz la nou toujou kwaze. Ok, konsa ke ou pa janm gen yon ti mennaj, yon moun kòmsi m te kapab di pou al fè vi w demen. Kidonk, se poutèt sa, rezon sa m vin la. Men, mwen gen yon zanmi m, yon zanmi m ki m rekonèt depi lontan, fè kredib, ok, m se yon moun m konprann, e misye pale m ke l sèl, ke li vrèman toumante, kòmsi li bezwen yon moun kòmsi pou l ta fè vi l. Ti! Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ava nou menm, sa k ap fèt menm? Monchè, nou la, nou la, monchè, sanble w pa ret lan eksteryè mwen non. Monchè! Ou konn de kisa m ap pale? Bòt fi m nan, si se pa Jezi k voye w, genlè se Bondye k voye w la. Paske m fèk sot kot sè a la menm. Se kot sè a m soti la menm. E nouvèl sa m t ap tann nan men w. Ta sanble m pa gen anyen la. Fò m wè sa m genyen. M gen farin. M pa gen lèt. M pa gen ze. M pa gen fwomaj. M pa genyen esans. M gen kanèl. M te pa yon kremas. Fò m al achte wi la. M al achte. Fò m al achte wi la. Pa dekouraje. Pa dekouraje. Kèt mesye! Bagay la difisil wi la man. Ayayay, m nan yon kay la pou kont mwen. M ap achte manje met nan kay la. M gen tout sa m gen bezwen mesye. Men m pa gen madanm. M pa gen madanm non la. Oulala. Fò m jwenn madanm, fò m jwenn yon madanm, fò m jwenn yon fi pou m marye. M anvi marye, m anvi marye, granmèt m anvi marye. Oh kouzen! Sa k fèt la? Ah! Ah kouzen, kouzen! Maestro! Ah eta mizik sa monchè, aprè pou mwen vin a mizik sa man. Bèl mizik wi map pase la. Ah depi m tande mizik sa yo m gen pwoblèm man. Nan e bagay pou nèg ki, ou konprann, pou nèg ki gen madanm. Non monchè e bagay mizik pou pase monchè. Ou pa ka fè menm jan avèm man. Sa k pase man? E pa m pa gen kontwòl non lè mòd man. Monchè, yon fi map chache pou m marye la wi man. Ou wè, map viv nan kay la pou kont mwen la man. M gen tout sa m gen bezwen wi man. Fòm chache fi pou marye. M bezwen fi pou marye. Non monchè, pa bagay konsa. Fòm marye. Ou pa wè jan map vire nan vil la man. Sa k fè sa? Ou pa wè jan map vire yo, gade pou wè non man, pil machin, pil bagay. Wè, men kisa. Nou pral konekte, frè. Gade, m pral anvayi w a moun. W ap ban m yon fanm? E pa fi pou marye, non. Non, mwen se fi pou marye m bezwen. Non, e pa bagay pou marye. Se fi pou marye m bezwen. M pral ba w moun pou n ap dekwadbòdè. Ou konprann? Dayè pil pwogram, pil vibe, men yo moun sa yo ou konn pale, ou konn tande pale de yon bagay ki rele krèy? Wi. E nan krèy m ap fonksyone, men. Ki bagay maryaj sa, jèn ti gason kou w, Monchè, Rilo, ou pral dejwe m, monchè. M pa bezwen, ou pral dejwe m. M pa bezwen. Monchè, se yon bon fi m bezwen. Timoun legliz ki respekte moun. Ou konn nimewo m, kouzen? E stil rele m depi w prè pou krèy, n ap fè krèy. Afè bagay maryaj, bagay sa w pa, bagay sa w pa alamòd ankò monchè. Rele m, rele m sou nimewo m menn pou n ka fè tout koulè bagay. Enben oke, pase bòn jounen frè m. Pa gen pwoblèm frè m. Ou pa ta renmen vire jan m ap vire a tou? M ta renmen sa, men avèk madanm mwen pou m marye. Non monchè, ki bagay madanm sa? Si m te gen madanm m pa t ap ka vire jan m ap vire a la non. Ou pa wè m deplase nan ide m di m. Dèyè pou w medam yo menn gon mòd menn depi w wè yo ansanm avè w fin marye frè yo panse se zèl yo pouse man bagay sa medam yo papa. Ok frè. Yo pale men nap pale men. Ok frè pam ok. Ya. Ayayay Kounye a tande konsèy nèg la ap ban mwen. Tande konsèy nèg la ap ban mwen menn. Pou m al nan krèy. Nan ki bagay krèy m te ye? M te nan krèy deja kounye a m antre legliz m bezwen yon fi pou m marye nèg la ap pale m de krèy. Nan ki krèy m te ye? Kouzen m sa pa zanmi m non menn. Li pa zanmi m. Misye pa zanmi m. Li pa zanmi m. Nèg sa yo, e pa nèg m ka mande konsèy. Kounye a m ta mande nèg la yon konsèy, m bezwen yon fi pou m marye, li voye m nan krèy, li pral ban m krèy. Nan ki krèy m te ye? Monchè, an m fè yon ti mache tande paske m santi m frèt la. Demwazèl! Madmwazèl! E kòb ou tonbe wi. Oh! Mezanmi oh! Mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Pa gen danje. Ke Bondye beni. Mèsi, pa gen pwoblèm. Èske ou pa gen moun sa la ankò? Mezanmi, avan yè, m vin achte sik la, sik la te non pri, kounya l gentan monte. Tèt chaje. Malere pap ka viv nan moman sa yo la k ap pase la kounya. Maestro M Beat. Pandan m la, ban m fon ti pase bò sè Ketlèn nan. 5 è. Oh, kijan m voye w la, madanm? Ah, on ti bagay m sot achte nan makèt la la, madanm, pou m al fè on ti bagay lakay la, m tou pase wè w. Kòman w ye la? Mwen byen ak Jezi. Vin chita non, vin chita non, madanm, e dat m pa wè avè w. Mwen la sè m. Ou kache, w ap fè bèl moun. Ki bò sa, pitit? Kote w ka fè bèl moun nan? Oh, mari w sou kè. Oh, oh, mari m sou kè m. Ah, m bliye w te di w pa gen mari. Bon, bon, m ba yo, m ba yo, m ba yo. Tande non, pitit. E kwa e nan makèt la la, pandan m lakay la m fè on chita, epi m wè m pa gen anyen. M wè m pa gen anyen lakay la, epi m di, bon, m al achte on bagay nan makèt la. Epi m prale nan makèt la, kounye a, m ap mache, m ap mache, epi m gen yon kòb nan pòch mwen, men ou konnen l fè frèt, m fouye de men m nan pòch mwen. Epi se pandan m rale men m, m pa konnen si kòb la tonbe, sa k pase. Epi m kontinye mache, m pral regle afè m. Epi m tande yon mesye ap di m, Ey, demwazèl, demwazèl! Men ou konn kòman yo ye. E sou afè yo kanpe nan lari a. M pa min biznis gade l menm epi m ap mache. Li di demwazèl se kòb ou wi k tonbe. Lè m vire gade vre, m wè 20 mil peso a nan men mesye a ki te nan pòch mwen. Ou sove pitit. Kounye a m di mesye a mèsi anpil wi, Bondye beni w. Lè m vire m oblije di mezanmi pa gen moun sa yo ankò non. Ou sove, ou pa menm ap travay, ou pa menm gen kòb menm pitit. Epi pitit, di Bondye mèsi. On Ayisyen ankò wi. Men ayisyen sèlman pou ta fè sa pou ou. Chilyen yo pa fè sa pou ou. Menm 10 peso yo pa kite atè non. Ebyen se sak banm sezisman an. Ou pa leve de bon an lòt di mèsi Bondye. Paske m di konsa si se yon chilyen k jwenn li la jodi a m pèdi wi. E mesye sa ou konnen? Non, m pa konn mesye a premye fwa m wè l. Mesye. Premye fwa m wè mesye a. Li pa mande w nimewo tou? Non, li pa di m anyen, li sèlman rele m li ban m kòb la. Ou wè m pat menm vle kanpe, paske mwen menm m pa vle kòmsi nan chita pale avèk moun ou konn jan m strik. Lè mesye a ban m kòb la, m di l mèsi, m inik pran vire m ale. Li pa mande m nimewo m, li pa pale avè m, li pa di m anyen. S on moun premye fwa m wè l. S on bon moun wi. Pandansetan m ap di w sa pitit, m gon lòt zen pou m ba ou. Jodi sa! Ou menm pi mal ou menm ou renmen zen. Ou pa pral lakay la, ou pa pral lakay la depi yo pot ba ou w ap pran. Non, ou konnen m pa sòti, m a yon ti jan jalou. Non pitit. Frè Walens legliz la. Avanyè. Frè Walens di m, li rele m nan telefòn, li di m li bezwen m. Li jwenn yon travay pou ou? Travay? Kisa li. Gen la ou menm avè travay ou a! Frè Walens di konsa o wi, l ap vin lakay la. Men frè Walens pa konn vin lakay la, ou konnen li pa konn vin lakay la. Se li toujou rankontre avè nou nan gwoup la legliz la, lè l ap ba nou konsèy li ba nou legliz la, li pa janm vin lakay la. Paske sitou ou konnen mwen m gon pitit. M pa gen mari. Sa vle di, li menm li marye a madanm ni, li pa vle tankou ap pede mache kay nou, vi ki lib. Kounye a epi menm kote a, li di m l ap vin lakay la. O, on ti moman, menm kote a m wè frè Walens parèt. Lè frè Walens parèt, sa l vin di m? On zanmi l li genyen ki nan on lòt legliz, ki pa nan menm legliz kote nou ye a non, ki nan on lòt legliz, ki bezwen fi legliz la pou l marye, Men pou l fè vi l. Ou sove! A kisa m sove a ou menm pitit? Ou konnen jan bagay yo ye deyò a. Moun yo avèk vès sou yo, chemiz sou yo. On moun inikman wè on moun konsa, w inikman pran l, m gon pitit deja. Men sa pou fè, tann frè Walens vin kote w pou w ka tande sa l ap di w la. Si se de on moun l ap pale w, Kounye a la, ou pral fè l esplike w pi byen ki jan de yon moun nan ye, si se zanmi l li ye. Sa w ap di konsa, li vini deja. Men zen. Li vini deja lakay la. Ou genlè pa janm konprann sa istwa m ap di w la. Frè Walens vini deja wi. Li vini, li vin lakay la. Mwen m konnen se priye l vin priye avè m. Oubyen ou konnen nou nan konfinman, nou pa rankontre legliz la. Li fon pase wè m. Ebyen, se di l di m konsa li vini pou l ap pale avè m pou yon jèn gason, li byen ansanm avè l, s on moun li konnen byen, yon moun lontan sa l konn moun nan, petèt s on moun m gen dwa konnen tou, konsa l di m. Rete. Kounye a ou menm pitit, ou kwè nou m ka pran nan bagay sa ou menm? Non, ou poko wè moun nan. Dayè ou byen bezwen yon moun. Ou pa menm gen moun nan vi w. Ou pa menm ap travay. Dayè si w jwenn yon mari la, w ap byen, l ap byen bon pou ou, pou ede w, pou ede pitit ou an. Ou byen bezwen yon sèl bagay, w ap bezwen konnen moun nan. Frè Walens ki mennen w, ki di w konsa li gen zanmi l ki renmen w. Kounye a la, e pou frè Walens vini avèk moun nan, pou l prezante w moun nan. Mwen menm tou, m pral mennen ankèt pou m konnen ki jan de moun moun sa ye, paske m konnen e zanmi w mwen, m pap kite w pran nan pèlen. Paske m konnen gen anpil jèn gason deyò a. E pa marye yo bezwen marye vre non. Yo jis bezwen parèt lè yo fin manje, y ale. Y ale. Ebyen, e sa m ap di w. M ap file manchèt mwen de bò. E sa m ap di w, sa vle di mwen menm m pa ka prese inikman lage kò m konsa bay nenpòt moun kòmsi m pa konn anyen de li. M pa konn ki jan de moun li ye, m pa konn fanmi moun nan, ou konprann? Ou pa ka, ou poko kapab afranchi bagay sa. M pa kapab. M oblije m di frè Walens, m ap rete nan lapriyè, ede m priye tou pou nou wè kòman sa ap ye, men li p ap osi fasil. Li di m ankò nèg la pa gen pitit. Li pa gen pitit? Non. Li pa gen madanm? Non. Li pa gen pitit, li pa gen madanm. Pa byen enkyete w, paske mwen, ou konnen mwen menm, ou konnen mwen pye m bon tout kote. M pral mennen ankèt sou nèg la. M fè yo gentan konnen, depi yo konnen e sèkèt k ap vini, yo tout gentan konnen, yo gentan konnen tanperaman m trè byen. Konprann? Epi m gentan mennen ankèt sou nèg la la, m gentan wè nèg la bon. Depi w wè m mennen ankèt sou nèg la, m di w nèg la bon pou nou mèt pran nèg la. Depi nèg la pa bon tou, m ap gentan di w konsa nèg la pa bon. Gade, fè l ranmase, rache mayi l bay tè a. E ou menm, sa k regle menm madanm? Ah, ou konnen, m ap pran swen mari mwen. E vre? Ou konnen. Sa nou di m la, sa k gen de nouvo? Ah, nèg la ap ban m love, ou konnen. Nèg renmen madanm ni, madanm renmen nèg. Mwen sa fè w pa wè m nan tou. M pa sòti, m pa ka sòti. Tèt chaje. M pa vle m sòti. Mezanmi. Se rete nan kay la, fè kò m bèl, fè manje, fè pwòpte konsa. Konsa tou m ta renmen w ye pou jwenn yon bon moun. E sa fè m pa kite w pran nan pèlen. Enben li pa osi fasil. Ou wè sa k nan men w nan, frè e sè e kèt, sa k nan men w nan. Men mwen m poko konn sa m pral jwenn nan. Bondye ap fè w wè. Mete jenou w atè. Priye Bondye. Anyen pa fasil. Menm jan l fè m jwenn yon bon gason, ou menm tou pou l fè w jwenn yon bon gason. Bondye ka pale avè w nan rèv. Lè w dòmi, anvan w dòmi se pou w priye Bondye, pou w mande Bondye fè l wè w moun sa. M toujou ap priye Bondye. M toujou ap priye Bondye. Epi ou konnen tou fwa kretyèn mwen diferan. Sa vle di, fò m ta jwenn yon moun ki nan menm relijyon avè m pou jou m leve m pral legliz pou l pa di m pa ale. Antouka pitit, n ap rete nan lapriyè. Men sanble m p ap kite w twò rete non paske nèg la pral vini la, paske lè l vini fòk li gentan jwenn mwen pare, ou gentan konprann, ou gentan konnen. Epi ou deyò lontan, fòk ou ale bò je pitit la. Mezanmi m kontan wè w wi madanm. Ok. N ap pale. Antouka fò w vin ban m ba yo pou fò w vin ban m ba yo paske ou konnen mwen m sanwont pou ba yo. Non n ap pale reyinyon legliz la tou frè Walens ap la wi. Mwen m pa kondwi non madanm. Non ok. Anben pa gen pwoblèm non cheri. Enben n ap pale. Yeah. Mesye, gen yon bon moun mi jwenn nan. Mwen menm, ou konnen mwen menm, m ap priye, m sou jenou m, depi nèg la pa bon m ap konnen. E depi nèg la bon tou, m ap ede l pou l jwenn nèg sa. Paske mwen menm jan m jwenn yon bon nèg la tou, li menm tou fò l jwenn yon bon nèg.